Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de ki lè n ap pral gade ti videyo sa. Enben, ant Israël ak Palestin, bagay la vrèman mangonmen. E jan nou menm Ayisyen nou konn di, match la rid. Enben, nan tout istwa lagè, se premye fwa ke aksyon sa pral pase. Nòmalman, lè w nan yon gè avèk yon peyi, gen de zòn de gè ou sipoze respekte, e lopital, ou pa gen okenn dwa pou ou atake lopital. Enben, jodi a, nan vil ki rele Gaza, enben, yo bonbade yon lopital. E anndan lopital sa, te gen yon pakèt moun ki te vin pran refij anndan lopital sa, paske yo konnen tou nan lagè, menm si gen gè, gen règ yo dwe respekte. Yo te konnen ke yo pa t ap rive atake lopital sa, enben yo bonbade lopital sa, anpil moun mouri. Yo di gen plis ke pase 500 moun ki mouri. Enben, te toujou gen gè ant Israël ak Palestin, men jounen jodi a, nou gade ke bagay la vrèman, vrèman, vrèman mangonmen pou jodi madi 17 oktòb sa. E nou aprann ke minis defans peyi Etazini, nan mwens ke yon semèn, ale pote apui l bay pèp Israël la. E demen, si Dye ve, ki se mèkredi 18 oktòb, enben, prezidan Joe Biden li menm, an pèsòn, li prale an Israël pou kapab pote soutyen, apui bay pèp Israël la. N ap wè nan pwochen.